N ap mande pou nou fè yon ti avanse pi ba, pou nou kapab kontinye pwogram lan. Fè yon ti kal dèyè pou nou. An nou chita, fè yon ti chita. Lè bagay la myèl, n a retounen kanpe ankò. Fè yon ti chita. Talè, talè, talè nou pral fè foto, nou pral ba l akolad. Pa bliye, nou an dirèk de TV Pèp la e Radyo Viktwa, se sa? La Viktwa TV. Lòt moun yo bezwen viv tout sa k ap pase a. Merci pour votre gentillesse. Nous poursuivons, chers frères et sœurs, avec ce grand concert d'adoration et louange. E nou kwè ke ou menm ki avèk selilè yo, e ki bay panik tou avèk flash yo. Pa pran kòl la nan videyo a. Gon mizik mwen te ekri ki di non li se Jezi. Ou sonje mizik sa? Non li se Jezi ki te mouri sou la. Blo pa ladan l. Blo, ou konn chante a deja ou pa ladan l. Ok? Pou n ale. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè. Pou l te ban nou lavi, yon lavi ki p ap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè. Pou l te ban nou lavi, gade yon lavi ki p ap janm fini. Fò di gade a tou. Fò di hi hi a tou. Paske depi w pa di l, ou pa ladan. M ap reprann ankò, m ap ba nou yon ti poul. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi, yon lavi ki p ap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi, gade yon lavi k p ap janm fini. Ki moun ki blese? Ok. Ban m pran sekirite yo avan. Ok. Ou vle yon ti poul pandan w kanpe la? Ok, good. Ou vle yon poul oubyen yon kodenn? Yon poul? Ok, good. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi, yon lavi ki p ap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi, gade yon lavi k p ap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè, ki te ban nou lavi, yon lavi ki p ap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè, ki te ban nou lavi, gade yon lavi k p ap janm fini. Ok, good. Ki moun ki blese? Ok. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè. Li te ban nou lavi, yon lavi ki pa janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè. Gade l ban nou lavi, yon lavi ki pa janm fini. Zanmi, sa se Jezi. Ou konn lòt chante chiraje a? Wi, konsa chante l nan studio a. Bon, poutèt ou chante l konsa nan studio a, m ap ba w 100 goud. M ap ba w 100 goud. Paske konsa w chante l nan studio a. Men, jan m bezwen l nan, ou poko chante l konsa. Ok, ou vle m ba w yon ti poul? Ok. Non li se Jezi. N ap mande de moun ki pèdi yo. Nou mèt swiv mwen ok pou n ka wè kote nou te pèdi ok. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, yon lavi ki p ap janm fini. Non li se Jezi. ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi. Gade yon lavi k pa janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ban nou lavi, yon lavi ki pap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè, li te ban nou lavi, yon lavi ki pa janm fini. Tande, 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 listen, tande, tande. Tout pèdi se pèdi, men nou va bay chans pou l rechante paske konkou se konkou, depi w pèdi yon ti kal, ou pa gen. Èske w dakò? Ok? E paske l fè twòp ti bwòdè. Non li se Jezi. Yeah, m konnen you good. But m pral ba w rechante. Epi w ap chante nòmal, paske tu chantes très bien. E m prèske pèdi yon 20 dola la, nan 3 dola, nan 3 20 dola m yo, m prèske pèdi yo. M pral ba w yon ti poul ankò. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, yon lavi ki pa p janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè. Pou te ba nou lavi, gade yon lavi k pap janm fini. Ok? Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè. Li te ban nou lavi, yon lavi ki pap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi, yon lavi k pap janm fini. Bon, m gentan bay youn. M gentan bay youn nan 20 dola. Ou vle yon ti poul? Non? Ou ka? Ok, nou pati. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ba nou lavi, yon lavi ki pap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, gade yon lavi k pap janm fini. Non li se Jezi, li te mouri sou bwa Kalvè pou te ban nou lavi, yon lavi ki pap janm fini. Non li se Jezi, li te. Ok, li chante byen, m pral ba l yon ti poul ankò. Fò di ou pa fè l, m pral ba w yon ti poul paske m pa vle ale avèk lòt de 20 dola yo. Tande. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, yon lavi ki pap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, gade yon lavi k pa janm fini. Talè m pral bay blan yo se. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba, non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ban nou lavi, yon lavi ki pap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ban nou lavi, yon lavi ki pap janm fini. N ap eseye yon gason. Avan m pran yon gason, n ap rele sè Deronette. Vini ba nou. E nou genyen sè Tima Deronette. Se fanmi mwen, nou soti menm kote, Marigo. M pa konnen, m kwè se bò papa m, se papa m ki Deronette. Se pa sa? M pa ka di bò manman m. E kounye a l pral ban nou yon ti istwa de ras mwen nan Jakmèl, paske papa m fèt Jakmèl, mwen menm mwen fèt Bon Repo, men mwen se moun Jakmèl, pa vre? So, nou toujou eseye pale nan WhatsApp, men nou pa janm gen chans pale antanke de fanmi, nou konn sa, right? Kounye a la, lè m gade m tande Deronette, m di e fanmi m, paske pa gen de Deronette. Se mwen menm lan son sèl la, pa vre? So kounye a li pral ba nou ti istwa a, paske nou pa janm gen chans pou l ban m istwa a, kòman nou fè fanmi. So èske n ap prete m 5 minit? Amèn. Pou l ban mwen istwa a? Pou l pral ba nou chante talè. Ok, 5 minit. Bondye beni nou yon lòt fwa. Se yon plezi pou mwen aswè a pou mwen te kapab rankontre avèk fanmi mwen. E nou gen lontan, depi lè mwen piti, mwen tande e frè e pas frè. Lè w di depi lè w piti a, mwen m pi gran pase w. E sa l ye la wi. Sa vle di depi lè m piti m tande mizik yo, La famille Deronette. Men anpil moun depi yo wè sinyati mwen yo di ou se fanmi Deronette, mwen di wi. Men lè m ale bò kote papa mwen, mwen m ap eksplike l, epi se lè a li di mwen papa Pastè Rosiny rele Odilon Deronette, ki se kouzen avèk gran papa mwen, papa papa m. Ou konprann? Papa l avèk papa papa m, se te de frè. Èske nou konprann sa m di w la? Sa vle di li se kouzen avèk papa mwen. Wi, li, Pastè Deronette se kouzen avèk papa mwen. Mwen menm, mwen vin, tankou moun yo di, jèmen. Ou konprann? Epi, men gen yon lè, mwen te rankontre ansanm avèk li, sa vle di nou se lafanmi Deronette, papa m se Mérélis Deronette, papa l se Odilon Deronette. Epi, nou gen de Martine Deronette. Paske dènye pitit manman m nan se Martine Deronette. Yo menm tou yo gon sè yo ki se Martine Deronette. Sa vle di nan Deronette la gen 2 Martine. Men nou potko janm ka rankontre. Men mwen te gen nan espri mwen n ap rankontre kanmenm yon jou. Mwen te rankontre avèk li kay pastè Mardochée Cantalis. M pa konn si gen moun ki rekonèt li la. Se sosyo mwen, nou toujou travay ansanm. Epi li te envite mwen. Mwen te ale, mwen te rankontre avèk pastè Rosiny. Nou fè foto, nou dyaloge, li te ban mwen telefòn li, li di l ap rele m. Epi m wè li pa rele m menm, m di Senyè, m ap chante, paske se yon fanmi ki chante anpil. Mwen di kan m nan liy nan, m ap rankontre avèk li kanmenm. Frape men w pou Lesenyè. Epi se konsa, pandan m ap prepare mizik sa a, mwen sot chante talè a, se te yon mwa septanm la m t ap sòti l. Epi mwen gen yon zanmi mwen, yon konpayon mwen ki se Chrislon Habacuc, pastè. Epi kounye a la, li te vin fè yon entèvyou pou mwen nan legliz la. Epi lè l ap fè m pale, l ap kesyone mwen nan ki branch fanmi sa sòti. Men gon lè m te fè yon entèvyou isit la tou avèk pastè Raymond, li t ap kesyone mwen, ki èske fanmi Deronette la se pastè Rosiny? Di m yon bagay, èske se vrèman fanmi an? M di wi. Se pa fanmi achte, se vrèman fanmi, nou sòti Jakmèl, nou antre Marigo, nou desann machin Peredo. Ou konprann? Men yo menm, yo pa leve nan zòn andeyò a. Epi, lè m vin antre Pòtoprens, yo menm yo te gentan vwayaje, sa vle di nou pa t gen chans rankontre. Men pa bliye, fanmi rete fanmi, nou rakontre. Bondye beni w, pastè. E bon, avan fanmi m ale, m ta renmen pou l ban m yon ti bagay, m ta renmen ri tou. Non li se Jezi. Bon ti poul. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, yon lavi ki pa janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, gade yon lavi k pa janm fini. Nou pral gade, nou pral gade, nou pral gade si nou ka fè yon efò. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban mwen lavi. Se pa sa? Pou l te ban nou lavi. Epi yon. Gade yon lavi ki p ap janm fini. Tande, tande, nou pa ka twò cho. Premye estwòf la di, non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi. Yon lavi ki p ap janm fini. Gade. Non, gade a se nan dènye a. Wi, non li se Jezi ankò, ki te ban nou lavi, ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi. Gade yon lavi ki p ap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou m te ka gen lavi. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ka ban nou lavi. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè. Gade yon lavi ki pa janm fini. Thank you, thank you, thank you. Mèsi. Mèsi, sè Deronette. Konbyen moun ki pwomèt mwen e lè sè Deronette nan yon konsè w ap sipòte? Amen. Se kòmsi se mwen nou sipòte, ok? Ok, n ap pran yon gason. Aprè sa, aprè sa n ap bay koze pèp la fè yon kou. Wè, lespri kominike. Right? Pandan m di l, epi e sa w leve men w. Non li se Jezi, ki te kloure sou bwa. E pa kloure, e pa kloure, e pa kloure. Ou di kloure, ou di kloure. Bon, bon, ti kou. La se pa mande. Non li se Jezi, ki te mouri sou bwa Kalvè. Pou te ban nou lavi. Yon lavi ki pa janm fini. Non li se Jezi, ki te mouri sou bwa Kalvè. Pou te ban nou lavi. Gade yon lavi p ap janm fini. N ap pran 3 moun ankò, aprè sa nou fini. Ok? Non li se Jezi, ki te mouri sou bwa Kalvè. Pou te ban nou lavi, yon lavi ki p ap janm fini. Non li se Jezi, ki te mouri sou bwa Kalvè. Ki te ban nou lavi. Gade yon lavi p ap janm fini. Listen, tande, tande, nou ka ba l bravo a yes paske l fè efò. But tout pèdi, se pèdi. Nou dakò? Paske si yon moun pèdi, nou ba l kòb la, lòt moun yo nou ka. Èske nou dakò? Lòt moun yo nou ka pran. Ki vle di jan m ale a, menm wè blan sa ap gade m ta renmen blan sa eseye. Ok blan, fò w eseye. Ok. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi, yon lavi ki p ap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou, wè, pou l te ban nou lavi. Gade yon lavi k p ap janm fini. Aprè sa, mwen eseye pastè Cadet wi, mwen ap gade. Aprè sa, ale, ale. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban mwen lavi. Nou, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou vle mwen an dènye? Ok. Ou vle poul? Bon poul? Ok. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ban nou lavi, yon lavi ki p ap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ban nou lavi, gade yon lavi k p ap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ban nou lavi, yon lavi ki p ap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ban nou lavi, gade yon lavi k p ap janm fini. Èske l genyen? Èske l genyen? Li genyen? E lòt moun yo? Ok, koze pèp la vini non. Koze pèp avanse. Apre koze pèp la se ou. Non, mouche pa bon. Tande non. Non, monchè, mwen konnen on vwa. Kòb koze pèp la tou nan men l. So, si misye pèdi, l ap remèt mwen li. Si l genyen, m ap tou ba li 30 dola pou l mete gaz pou l al Santiago. Paske l soti jis Santiago pou l vin la. M bezwen yon lòt aplodisman pou li mwen silvouplè. Non, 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 yon lòt aplodisman. Li se fanatik blan. Misye di li sitèlman renmen blan. Gen de pafwa l fin travay, li fin bay jounal, li bezwen yon moun pou ki fè l ri. Epi se nan blan l ale. E sa k fè li kite Santiago, li vin la aswè a pou l vin sipòte blan. Ou vle yon ti poul, ou vle yon kodenn. Bonswa tout moun. M pa vin chante, m pa konn chante. E m bezwen 2 moun, 2 fanatik Koze Pèp la ki konn swiv mwen. 2 kesyon, chak moun ap sòti a 1000 goud. 2 moun. Ah bon, dezole. M pa konn vini. Ah. Non, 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 yo pa difisil. Vini, 2 moun, 2 moun ki konn swiv mwen. Vini, vini, vini. Ban m tradui pou blan. Li di 2 moun ki, ok, 2 moun ki konn gade lè l ap bay jounal, vin devan, l ap poze yon kesyon. Èske m te byen tradui? M te byen tradui? Ban m yon aplodisman silvouplè. Se dezyèm blan m ye. Chak desanm, m toujou fè kado lajan a fanatik mwen yo. Desanm lane dènyè, 2022, kiyès k ap reponn anvan? Non, ki moun k ap reponn anvan? M konnen, kiyès k ap reponn anvan? Ok. M te fè kado 95 mil goud. 95 mil goud sa a, m te bay li an, si ou ta swiv mwen, an konbyen pati m te bay li? Ou pran m la, m pa konnen non. M pa sonje. Yes. E vini cheri. Ou konn swiv mwen, Koze Pèp la, pa vre? M te bay 95 mil goud, m te bay li an 3 pati. Kòman chak moun sa yo te benefisye yon bagay oubyen kòman m te bay 95 mil goud sa? Gad on antrav. Ah, ou pa konn swiv mwen. Ok, ok. Si yon lòt moun ka vini, m gon lòt, si yon moun vle vini. Ok. M te bay li an 3 pati. M te kòmanse yon dat, m te kòmanse yon dat, m te fini nan yon dat. Èske ou ka ban m non 3 dat sa yo? 3 dat sa yo. Ki 3 dat yo ye? Ane pase? Wi, ane pase, desanm 2022. Ou genlè te bay li an mwa davril, e pou vandredi sen, epi ou vin bay li pou 24 desanm, epi ou bay 31 desanm. M pa di plizyè mwa, m di mwa desanm. M te bay li an 3 pati. An 3 pati. Ou pèdi. Ou pèdi. Ebyen, antouka, lajan rete la madanm, e w ap benefisye yon 1000 goud tankou m achte dlo sou non Koze Pèp la. M te reponn. Non, ou pa t reponn. Ou pa t reponn. Frè Deronel. Frè Deronel. Ou pa reponn. Frè Deronel. Ba l. E ba li 1000 goud, e 1200. E ba l. E mwen menm m ap pran 2 moun, epi aprè 2 moun yo nou fini, paske fò nou ale, gen moun ki pral travay. Joachim poko non. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. Sipèsta. Aprè Sipèsta, m ap pran dezyèm sipèsta a. Epi aprè sa, n ap pran yon fi, nou fini, ok? Pastè, m ap kòmanse depi o debi paske m konn debi an. Mwen konn debi an, m ap kòmanse depi o debi. Mwen gen yon zanmi ki renmen mwen. Se kè a, kè a, kè a. Waw, mwen konn anpil mo wi. Mwen gon zanmi ki renmen mwen, zanmi sa se Jezi. Pou sa mwen fè l deja, gade l toujou renmen. Pou kote li te pran, Gade kote l mete m kounye a. Men lè m reyalize, m wè zanmi sa m pap janm bliye l. Kòman l rele? Non li se Jezi, ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi, yon lavi ki pap janm fini. Kòman l rele? Non li se Jezi, ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi. Gade yon lavi ki pap janm fini. Tande, e n ap bay misye, tande, tande, n ap ba l yon kado wi, men se pa pou sa nou bay la, paske li chante depi, sa montre se yon moun ki toujou tande mizik yo. Wè. Men n ap ba w yon kado kanmenm, rete la, rete la, vini. Ou vle yon ti boul oubyen yon kodenn? Bon, ti boul. The last one. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, yon lavi ki pap janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, gade yon lavi k pap janm fini. Smack, m konnen w fatige, nou pral fini, ok? Ok. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè, ki te ban nou lavi. Non, e pa poul, e pa poul, poul, poul. Yes. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi, yon lavi ki pap janm fini. Non Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou l te ban nou lavi, gade yon lavi ki pap janm fini. Li pa gen, non? Misye te ka gen, wi, si l te ale avèk tan. Tan. Vin non, ti minit, ti minit. Apre li, li te la anvan, epi apre li rete la, ok? Ou vle yon ti boul? Ok. E li di, kreyòl li pa twò avanse. Èske nou vle chante l an espanyòl? Non! Non, kreyòl! Ok, espanyòl, espanyòl. Ok. So, li mèt chante l an espanyòl? An kreyòl? Ok. Se tonalite a nou bezwen. Li di m pap chante ankò. Eseye, eseye, eseye. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ban nou lavi, yon lavi ki pap janm fini. Vini non, ti piti. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, yon lavi ki pa janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè. Thank you, thank you. E nan ki koral ou chante legliz? Èske nou vle chante ankò? Bon, m ba l yon chans. Bon, m ba l yon chans. Mwen renmen jan l chante a. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, yon lavi ki pa janm fini. Non li se Jezi ki te mouri sou bwa Kalvè pou te ba nou lavi, gade yon lavi ki pa janm fini. Ok, chita la. Sa se moun n ap ba yon ti la. Men yo pa gen non. Yo pa gen. Bon. E m bezwen blan vin la. Blan avanse. Blan vini. Vini. Ok. Ok, bon, m ba Blan mikwo a chita. M ta renmen Blan eseye. Ann ale, Blan. Ok. Ala yon zanmi se Jezi.